Ah, ok. M pa ka rantre anba menm. Ok, e prezante tèt ou non. Ok, mwen menm se fanm Capricorne, m ap viv Ayiti, mwen gen 21 an, m ap fè filo. Ou gen kisa? Mwen gen 21 an. M ap fè filo, mwen selibatè, yon ti mennaj mwen vin chèche la. M pa konnen si m ap twouve l. Bon, nou pa konnen, e, men ki tip de gason? Ki tip de gason w ap chache la menm? Oh, yon gason ki pretansye, ki santi bon. Ah. Ou serye? Kite m. M fini wi. Ok. E, jan nou tande la mezanmi, Gen moun ki di fò met yon lòt foto. Gen moun ki di met yon lòt foto silvouplè. Jis pou m teste w sou plizyè ang. Met yon lòt foto mezanmi. An atandan yon gason ki enterese pa foto a e paske nou pa wè vizaj lan byen vre. Yon gason la ki enterese pa moun nou wè nan foto a epi voye demann pou li pou nou ka pale ansanm avè l. Ok. Bon bagay, bon bagay. Bwa mare. Pase mwen menm m gon ti pwoblèm nan live yo Toto m salye w wi frè m e respè pase live ou a move move e medam yo toujou di yo bezwen nèg santi bon dis dat sèt bay men banm di nou èske nap envesti nan nèg yo èske nou prè pou nou envesti nan mesye yo. Monchè w vin avèk yon gwo sijè la wi. Paske mwen menm gon bagay m pa ka konprann. Yo rele fanm kap envesti nan gason yo ti sina. Medam yo anraje. Pou yo pa envesti, pou yo pa bay bras wi. Yo rele, yo di sa e ti sina. Bann vòlè yo. Nou bezwen gason k fre, nou bezwen gason k fre, gason k bèl, gason k dis, gason k dat. Bon gad jan Toto ye la. M pa di ke m bezwen gason ki bèl non. M di yon gason ki fre, ki pretansye. Kòman w di fanm Capricorne? M di konsa ke m pa di ke m bezwen yon bo gason, m senpleman bezwen yon nèg ki santi bon, ki pretansye, ki pa nan Men èske si w vin jwenn yon nèg ki santi bon, w ap achte pafen pou li pou w kontinye fè l santi bon, pou l nan gou, pou l gen sant ou renmen an? Wi, depi m gen lajan m ap fè l. Depi w kisa? Depi w gen lajan? Depi m gen lajan m ap fè l. Kòman depi w gen lajan? Vòlè konfime. Vòlè konfime. Kòman depi w gen lajan? Tankou medam yo toujou jwenn de seri de gason ki tèlman fre, epi annik moute sou nèg la konsa, epi se fini. Epi ou wè, lè w jwenn yon fanm ki fre, ou pa ka moute konsa sou li, fòk ou kontinye avèk fre a pou li. Men fanm nan ki vini an, li pa ka kontinye a fre a pou nou. Depi fanm nan kontinye a fre a pou nou, o, li rele tèt li ti sina, li pa ta renmen ti sina, li p ap fè l. Bann vòlè. Mwen menm m pral chanje game nan. M ap chanje jwèt la nèt. Ou se yon bèl fanm, jan m wè a, ou byen style. E bon, ou di m 21 ans, sa ka rive w timoun gen bagay ou ka pa ka fè. Men bagay pou di m se si w gen lajan pou w achte pafen an, m deja pa enterese. Paske fòk ou gen lajan pou w achte pafen an chak 22 jou, chak mwa. Alèz. Menm yon ti lwil, menm yon ti lwil 30 dola. Mwen m pa bezwen gwo pafen, yon ti Daka nwa, yon ti Louis Vuitton bagay, ou wè sa m di w la, sa pran 25 dola ameriken. Yon ti Mont Blanc. M pa bezwen gwo pafen. Yon ti Mont Blanc, yon ti Paul Jardin, ou wè sa m di w la. M pa konnen, ou wè sa m di w la, epi fòk achte de seri, m pa bezwen mak wè k ap mennen. Non, m lè Ayiti li ye, l pa bezwen tout bagay sa. Yon 120 dola ameriken, yon 150 dola ameriken chak mwa. Yeah, sa enpòtan man. Ou mèt pale, ou mèt pale fò baz. Ou mèt pale fò. Paske mwen menm, m gon pwoblèm, m gon pwoblèm paske fanm de nos jours genlè pran gason pou vòlè. E nou k fè anpil nan gason al nan gang. Paske m pa ka konprann ou monte w di w bezwen yon nèg dis, ou bezwen yon nèg dat, men ou menm ou pa gen anyen nan men w. Kòman bagay la pral fèt la menm? Kounye a, lè nou sou kabann nan, feeling nan nou pou nou tou lè de, lè nou sou kabann nan. Lè m mal fè l, ou avili m, ou mete m deyò. Men kounye a la, yo, kote finansye a, fò w ka ba kòb ou tou. Li lage pye li, frè m. Li lage pye li. Yo pa renmen verite. Fanm byen bèl, w al koze avè l, li di w pa wè se yon fanm chè m ye, sa vle di pou w ta renmen avè l, fò w ta kontinye l, fò w ta kontinye kenbe l antanke fanm chè a, tankou fè kontinite a. Men ou menm antanke yon nèg chè, li p ap fin fè kontinite a non. Bann vòlè, bann gang. Jamè de la vie. Enben se sa m vle moutre w. Nou pran jèn gason nan Pòtoprens oubyen menm lè nèg a pa lòt bò, nou voye l nan fè sa k pa sa, e paske gen anpil ladan yo ki enbesil. Si m ap envesti 500 dola ameriken pou yon fanm, fòk pou pi piti fanm nan ka ban m 300 dola wi. Yeah. Oh! Paske ban m di w, mwen menm tou gon lè m ka tonbe m gon pwoblèm. Sa ka rive gon. Kenbe misye, m pa avè l non. M pa misye non, m pa la. Non, men se yon verite wi Toto, bon ban m pran yon egzanp ansanm avè w. Chak jou. Ekran an la menm toujou wè w byen fre wi. Tande, chak jou m wè w dèyè ekran la w byen fre, men fò w gen kòb nan men w. Kounye a si yon fanm renmen w fòk li depanse pou ou. Kounye a m pa pral di depanse an malsen paske si l ap depanse pou ou pou w pa ba l respè, pou w pa ba l valè l. Depi moun nan ap depanse w sipoze gad sa gwo. Men e pa sèl li ki dwe depanse tou. Ou pa ka vini depi w parèt ou tonbe fè m egzijans epi kòmsi se mwen ki esklav la. Non. Yeah, m konprann. I mean, yo, Fò ka leve yon bon jou tou. Kou di moun yo, fò jere estanda la. Vwala, ok. Fò ka leve yon bon jou tou pou di m pa Mezanmi, moun k ap voye demand yo pou baz, desann, desann. Deba fini. Bon, e san nou pa fè deba. Mèsi anpil freo pou entèvansyon. Mwen gen anpil moun la k ap di pran yo.